sa yo pa konn rive deja. Anfèt, n ap fè tou de mwayen posib se pou l rive jwenn ou, paske mwen menm m bezwen biznis mwen. Konn sa m di w la wi, paske mwen menm m bezwen biznis mwen. Paske mwen menm pandan w ap fè ou pran pòz ou fache, kòb m lan tou sou lè l ye, machandiz w nan men w. Konprann? Anfèt, m ap fè tou de mwayen. Non, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M sanse tout bagay ap rezoud tèt frèt. Ebyen oke. Non, pa gen pwoblèm. Nou pa fè anpil pale non, pa gen pwoblèm. Mèsi. Tchaw. Pa gen pwoblèm. Oke. Èske ou konn poukisa ou wè m pa avèk se lòt bò m t avèk toujou a? Ou konnen mwen menm, yon bòs, yon bòs pa renmen fi ap mande lajan paske bòs la toujou disponib pou l ba fi lajan. Èske ou konn sa? Èske ou pa jwenn kòb ou menm? M jwenn, men ou konnen kòb la konte nan tout bagay. Men anfèt, ou konnen kòb la konte dabò. Men mwen l kanpe hat. Pou lajan an? Men wi, paske mwen l kanpe hat. Men ke l gentan konnen depi l avè m, èske w gen pwoblèm kòb? Ou pa gen pwoblèm kòb. Men li menm nan tou, tout pawòl la se kòb, se kòb. Yon bòs pa ka gen pwoblèm kòb. Konprann? Se yonn nan rezon ki fè m oblije, lè ke m di m rejte l, nan moman la m avè w ou menm sèl. Èske w konprann? Ou avè m mwen menm sèl, men m ta renmen pou ta ap jere m nan tout fason. Pa gen pwoblèm cheri, ke m ap jere tout bagay, paske bòs la pa gen pwoblèm kòb, pa gen pwoblèm machin, anyen. Anyen. Bon, avan m ap vini la, m pa t gentan soti pou m t al fè yon ti mekòp, m just vini tou senp la. Pa gen pwoblèm. Lè ke n rive la, ou pral jwenn kòb pou al fè tout bagay ou bezwen. Ou konprann? Ou pral jwenn kòb pou al fè tout bagay, tout bagay ou bezwen. Paske ou konn mari w, nou la pou sa, ou konprann? Ou konn mari w, e nou la pou sa. A ki machin ou prale a? Rena pral nan machin sa wi. Sa sal. Poukisa? Ou pat bay lave. Machin nan nòmal, men gen ti mesye yo ki pa lave machin nan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ann al nan machin sa. Se pou sa, bòs ou la, li gen machin, se pou li monte. Monte cheri. Ebyen, se machin sa n ale jodi a. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap fè tou de mwayen pou n ale sèlman nan sa paske lòt machin yo, ti mesye yo pa lave. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Men li cheri, gade byen. Ou wè la, ou wè tèren sa la? Tèren sa, se tèren pa m li ye. Èske w renmen tèren an? Wi, li pa mal non. Ebyen, la m pral bati 22 edifis ladan la paske gen anpil moun ki p ap travay. Wi, paske majorite touris Chili yo la, e pa tout ki nan travay, se jwi y ap jwi. Ebyen non, pa gen pwoblèm. Ki m ap fè sa. Se fò m rele bòs an mesye. Hey Bòn nouvèl, bòn nouvèl fò m ta rele bòs an wi. Ka l okipe kounye a, m pa vle rele l pou si l okipe. An m rele. Woy e kote Gen la gen yonn nan ti mesye yo k rele m la wi men genlè Alex Alex Alo. Bòs an m, sa k ap fèt? Alex kòman w ye? Pale byen avè m pa nan bagay. Kòman sa ye? Bòn nouvèl wi. Yeah bòn nouvèl depi wè m di w bòn nouvèl ou konnen ou konprann tout bagay bon m te ka di w tout bagay ok men bagay sa yo pa ka pale nan lari ou konprann e ban m direksyon kote w ye a m pa konn si w lakay la nan edifis ou gen anlè a di m non la w ye oubyen di m non kote w ye? Ki kote w ye la? E kote? Ou mèt vini. E ou mèt vini se bò nan tèren an e bò nan edifis m gen ki anfas tèren an. Epi tou, kote w konnen m pral bati 22 edifis la, m ap la. M ap la, w ap vin kote m rapidman. Ok, pa gen pwoblèm. M la. Ah ok, ok, m ap tcheke w. E 10 minit m di w ok, respè. Ya bòs la. Anfòm. Bòs an, m pa ka lache l pou yon segond papa. Tèt chaje. Gen la bòs la. Sa ye la? Bòs an wi. Ou pa ka mache konsa. W ap mande èske. Men pa met men nan, pa met men nan lestomak anm. Kiyès ou ye mèt? Alex. Pa gen bagay konsa mèt Alex. Sa fè sa. Bon sa fò w pase ba nou avan. Konnen misye? E wi, mwen konn misye. Ba l fè ti pase, ba l pase. Pale, pale avè misye menn. Respè bòs la. Sa k ap fèt? Madanm bòs la, sa k ap fèt? Poze, kijan w ye? M gon ti bezwen pou ou, men a de. Nouvèl pou non, ou mèt ban m li la. Tout nèg sa yo se sekirite m ki la, madanm mwen. Ou mèt di m sa k pase. Non, ou konnen bagay sa yo, ou pa t janm prezante m yo non. Ou mèt di m ni. Men pa di w pa t konnen m. Konprann, ou mèt di m ni, bon madanm. Ok, m di w mèt pale! Pale! Wi, wi, pale, pale, pale. Pale. Ya, bòs la, jan m di w la, e Alkalito jwenn dil la, tout bagay regle, ok, tout bagay sanse anfòm. Alkalito jwenn li? Ya, tout bagay anfòm. Ha, kòman sa kontan kounye a? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Si Alkalito jwenn li, mwen menm, m ap tann apèl a Alkalito, paske m konnen tout bagay sanse rive sou mwen. Ya, men bòs la, men bòs la. M konnen bagay yo gon ti jan fòkè nan men m, bagay yo gon ti jan biza. Sa k pase? Pakou yo te difisil mwen anpil. Ekoute. Fò ou fon fason pou jere m pi wo. Ekoute, pa gen pale anpil. Pa gen pale anpil. Demen si Dye vle, pase tcheke m lakay la. Se mwen k pou di w ki trajè m pase la a. M tande. Se mwen k pou di w sa k fèt la a. Demen si Dye vle, pase kote m anwo a. Ya. W ap gen. Non, m bezwen sonje machin. W ap gen bonis. Bon, w konnen nou pa gen pwoblèm machin. Si te pou machin nan, nou ap jwenn machin. Pa gen pwoblèm. Mwen ale. Respè, bòs la. Pa gen pwoblèm. Ya. Alkalito ap rele w, li di l ap rele w, ok? Pa gen pwoblèm. Ya. Ebyen, mesye, sekirite yo. Madanm mwen, e jan ke m te di a mesye, tout bagay sanse anfòm. Men tou, m bezwen wè sa ke nou sot fè a, m santi m kontan. Paske m pa te gen randevou avèk Alex. Men tou, lefè ke rive sou mwen, m wè sa ke nou fè a, li bon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ann ale. Tout bagay anfòm la wi. Ann ale. Tout bagay anfòm wi. Pa gen pwoblèm. Waw, bagay yo, bagay yo ap byen mache. Malgre dil la te pran ti tan, dil la te pran ti tan potko te ka rive. Bon, kòm misye nan menm la. Jeneral, mwen gen travay m pral fè la wi. Men pa gen danje non. Paske m jwe resevwa kòb misye a. Sa vle di fòk nou remèt misye kokayin nan pi rapid posib. Paske misye se yon bon kliyan li ye. Ti tan wòt te pase yo, se lapolis ki t ap fè bagay yo pa t konnen si se pou mwen menm demach la t ap fèt, ou konprann. E fò m rele cheri a m ba l nouvèl la. Pa gen danje. E kot Jezila kay la ye? Cheri! Kòman w ye? Bon, ou pral bèl wi. Bon, kòm ou toujou bèl. Ou toujou voye w bèl, ou konprann? Ou konnen. Ou toujou voye w bèl. Ou konprann men fwa sa bagay yo pral plis, pi nòmal. E m pral rele misye, m pral rele misye pou m ka remèt misye machandiz li. Gran bòs! M gentan konnen, m gentan konnen ou te enpasyan pou te pran apèl la, ou konprann. Monchè, felisitasyon menn. Nèg yo travay anpil. Nèg yo travay anpil. M te, malgre ou wè m t ap pale konsa men m te gentan okouran de lapolis te t ap bay pwoblèm nan zòn nan. Men, ou mèt fè kè w frèt, nou bat je m ap rive sou ou. Epi, ou konnen, bòs ak bòs, lè n ap kontre, epi n ap fè bagay yo byen. Ya, tchaw. Ebyen ok. Ya, se nou pral pran lari, nou pral fè aktivite yo mache, ou konprann? Sa. E m ap mete w sou mwen, wi. M ap soti ak madanm mwen epi m ap wè nou. Ya, pa gen danje non. Bon pitit, kòman w ye pitit? Sa k rive sa w fè de bwè? M la wi mofi. A m sere sere m. Oh mezanmi, se pa malga sa? Sa w gon bèl konsa pitit? Mofi, m te gon bòs ki t ap. Men m oblije kite l paske w konnen wi, jan de stil de vi sa yo m pa twò renmen yo. Yon zanmi ki te mennen m, m te oblije obeyi a li paske w konnen l t ap pran yon fanmi pou mwen isi a, w pa konprann. Men aprè lè m vin gade bèy sa yo, bèy sa yo gen lanmò nan yo, m si m pa tcheke pou bèy sa yo ankò mon fi. E ou menm kote w ye? Kote w lage w? Pitit m la, pitit m la anba vakabon pitit ou konnen. Ou konnen nèg chili kòman yo ye se blofè yo ye pitit. M la m ap kase kò m, m ap dekwat mwen. Ou konnen. Sezi m pa janm wè w pou ban m kenn blag. Mwen la cheri, mwen la, mwen la, m ap kase. Ou toujou nan ti travay la? Wi m toujou nan ti tak travay la cheri, ou konnen. Pa gen anyen deyò a pitit viv bouzen pa bèy. Ou oblije. Adje. Ou konnen pitit. Non se. Masisi tou ye pitit vakabon toujou konn pou yo itilize bout anba pou granmesi. M oblije pran ti tèt travay la sè m ou konnen. Ooh se konsa wi. Mezanmi m kontan wè w E kò wap fè la mwen menm m t anwo a la wi nou te ka al ansanm sa w wè. Enben pa gen pwoblèm non pitit n ap al ansanm pitit n ap toujou prese. Fò w bat pou retire kò w nan bagay sa yo pitit paske w konnen vakabon sa yo pitit se konsa yo ye. Sitou pou nèg chili. Ou konnen mwen m pa gen fanmi epi pou moun nan tande w vin travay epi pou ap lage w nan yon seri de bagay konsa pou vin pèdi lavi w mal. Enben se sa menm. Men genlè ou si w te jwenn ou t ap lage kò w. Oh si m te jwenn pitit m t ap kase janm gon kanni la pitit m gen lontan m pa m gen lontan m pa kase bwa rezen ou konnen. Enben bon genlè m pral pale avè zanmi m nan pou ou. Genlè pito w pale ansanm avè l pou mwen pitit paske m ap kanni pou anba pitit ap kanni. Konn tande kanni m gen lontan pitit m pa konn plimen.